Jodi an, mwen vin pale avè w. Non pa m se Benji Peralt. E ou konnen m sou le Diplôme Photographie Plus. E nou nan live session. Live session nan, ki se yon podcast ke mwen menm avèk Sébastien nou mete ansanm epi n ap pouse li pou n ka pale avè w. Souvan se avè w nou vle pale. Anpil dèfwa nou pa gen moun ki pou pale avè nou, pou ede nou kenbe sou chimen an. Men nou mete live session. Ok? So nou ap pote w leson pou ou about what's going on in life. So sa nou vini avèk apremidi an pou ou se apremidi oubyen maten an, depandaman de lè w ap tande l la. Souvan w ap di w pa gen chans. Oh, m pa gen chans nan lavi. Souvan w ap di ke, oh, ah, m pa ka fè sa paske m pa gen chans oubyen m pa gen this, m pa gen that. Men, anpil dèfwa, ann eseye poze tèt nou kesyon, èske se pa nou menm ki chwazi move direksyon pou tèt nou? Èske se pa nou menm ki chwazi move anbyans pou n antre ladan l? Èske se pa nou menm tou ki chwazi a move moun pou nou chita? A, se vre, ou ka renmen sa w ap fè a, ou vle fè l pi byen, men, ban m di w, èske moun ki bò kote w la, èske l vle wè byen pou ou? Èske moun ki bò kote w la, li vle wè w avanse? An? Se yon kesyon m ap poze. Ou menm, poze tèt ou menm kesyon an tou. Èske moun ou fè de antouraj ou a, moun ou fè konfyans yo, èske se moun ki vle wè byen de ou, oubyen se moun k ap abize w? A, m pa konn ak kiyès m ap pale. Souvan dèfwa, moun ki vle wè byen pou ou a, moun ki vle w avanse a, moun k ap eseye anpeche w pou pa tonbe nan sa w vle tonbe a, souvan, se moun sa w ap repouse nan lavi w. Se moun sa, lè l rele w nan telefòn, ou pa pran apèl la. Souvan se moun sa, lè l di w, ey, wè m di w pawòl, m gon bagay pou m di w, a, n a gentan pale, a, m gen tèl bagay m pral regle poutèt kisa? W ap hang out avèk someone else. Men petèt ki pa vle byen pou ou. Petèt ki vle distract you nan hang out lan, oubyen distract you nan sa w ap fè a, pou anpeche w rive kote w vle rive a. Pa konn si w konprann. Paske moun ki vle wè byen pou ou an, li di w, a, ki pwojè w, kisa w ap regle, kisa w gen pou semèn nan la? A, gon bagay pou n regle wi, fòk nou travay, fòk nou rantre plis kòb. Fò n depanse mwens. Men lòt yo, souvan, yo di w, a, hang out li ye zanmi, vandredi li ye, oubyen m pa konn kisa li ye, ki jou li ye, fò n lage y. Ou pa bezwen konnen. Si w gen kòb, si w gen bil, si w gen whatever sa li ye a, but y ap distract you. Pandansetan, ou gen pwojè w ap travay sou li, yo pa mande w kòman pwojè a ye. Yo pa mande w kisa w gen, kisa w ap regle. Yo just, hey, sa m gen pou m fè a, ann fè l. Ann pati, ann jwe, ann jwe de swa. Pandan 1 è di maten ou gentan fatige, ou pa ka regle anyen. Epi jou ap pase sou ou, laj ap antre nan tèt ou. Zanmi m, ou menm k ap tande m, fokis sou sa w gen pou fè a tande. Fokis sou destine w. Pèsonn p ap ede w rive. Ok? Pa gen chans. Pa plenyen ou pa gen chans, ou pa gen this, ou pa gen that. Ou pa yon chans. Se yon planifikasyon. Ou better planifye sou dosye ou yo, planifye sou pwojè ou yo, epi rive kote ou vle rive a. Ok? Chache moun ki vle w avanse pou fè zanmi avè l. Moun ki pa, ki ap distract yo, yo la, yo disponib, yo bon pou ou. Lè w gen strès, w al pase strès la. Lè w fin bouke travay sou pwojè w, lè w fatige, w al detann yo avè w. Paske yo menm, yo p ap ba w tan pou pale de pwojè w. Yo p ap ba w tan pou pale de avni w. Paske si w rive, ou ka petèt pa pran yo kòm zanmi, oubyen ou p ap ka, yo p ap ka ede w, yo p ap ka ap use ou, paske ou gentan rive nan yon nivo kote ke se yo ou pral itilize pou ede w avanse. Tande, tande, Live Session, Benji Peralt, Sébastien Muscadin.